Jovenel a été assassiné. Et pourquoi? Paske yo tiye misye pou yon rezon. Yo tiye Jovenel paske gen moun ki vle pran pouvwa. Nou pa rann nou kont. Objektif moun ki tiye Jovenel yo, yo pa atenn objektif yo. Paske yo pa rive pran pouvwa. Donk, le tueur ou l'assassin, il est encore dans les rues. Donk, pwochen moun ki pral mouri a, se petèt Ariel Henry. Pwochen moun ki pral mouri an, se petèt Joe Lambert ou Edgar Leblanc. Paske asasen an, li poko pran pouvwa. Paske yo te tiye Jovenel, se pou pran pouvwa. Donk, le tueur se trouve encore dans les rues. Ce qui se passe, c'est que les politiques, yo pa nan lojik de tueur a, yo bezwen yo menm pran pouvwa. Yo bezwen pran pouvwa. Maintenant, le tueur cherche à épouser Ariel ou éliminer Ariel. Puisque Ariel a fait une déclaration à Scoop disant ke li vle yon exécutif monocéphale, donc le tueur, l'assassin, l'auteur intellectuel joue maintenant pour que le pouvoir exécutif li vini bicéphale. Parce qu'il n'a pas réussi à mettre le grappin sur Ariel Henry, li oblije mete yon dezyèm moun au pouvoir pou l kapab li menm li pran pouvwa. Parce que l'objectif était de prendre le pouvoir. Si se Joe Lambert ki rive sou pouvwa oubyen Gardy Leblanc oubyen yon lòt twazyèm moun, si tueur a pa reyisi bay direksyon ke l bezwen bay la aprè l'assassinat de Jovenel Moïse, donk li oblije tiye Lambert, tiye Edgar Leblanc oubyen lòt moun nan. Paske l'assassin court encore dans la ville. Nou pa konprann sa. Se des éléments extrêmement importants ki ka pèmèt nou konprann que le tueur, l'auteur intellectuel cherche des moyens pou l pran pouvwa. Nòmalman, si te gen lame ki egziste, Ariel t ap gentan tonbe deja. Yo t ap gentan jete Ariel deja. Si lame te egziste jodi a kote n ap pale a ann Ayiti, Jovenel t ap mouri e se lame k t ap pran pouvwa. Pa t ap gen premye minis ki rive paske tiyè a bezwen pran pouvwa. Men pou l pran pouvwa pou kisa? Men kesyon an. Pou l mete yon lòt ekip sou pouvwa. Men lè yon nèg pran pouvwa ann Ayiti, kisa w fè avè l? Pou w ka pa peye dwàn, pou w ka met direktè jenero kote w vle, pou w gen kontra avèk Leta. Donk, le tueur, c'est un homme d'affaires. M fini wi, mesye. Le tueur est un homme d'affaires. Le tueur n'est pas un homme politique. Le tueur est un homme d'affaires. C'est la prochaine thématique de prochaine émission ke m pral fè a. Le tueur de Jovenel Moïse. L'assassin de Jovenel Moïse. Yo p ap kite eleksyon fèt. Mais le tueur se trouve en face d'une réalité. Si blan pa t soutni Ariel, nou t ap gentan wè kiyès k ap tiye, ki te tiye Jovenel. Mais le tueur se trouve en face du blanc aujourd'hui. Le blanc soutient Ariel Henry. Et le tueur joue de loin ou de près au niveau des classes politiques, de la classe politique, au niveau des partis politiques, pou ke tueur a rive jwenn pouvwa. Blan poko vle chema bisefal la. Men Ariel Henry gen misyon pou 1. sécuriser le pays. 2, fè Leta rantre kòb rapid nan enstitisyon yo, pa egzanp, ladwàn, pò, ayewopò, epi twazyèmman, òganize lèzeleksyon. Si Ariel Henry pa konnen pou l konfine nan ajenda sa, li pa gen pou l retire direktè adwat, direktè agoch, li pa gen pou fè sa, Ariel Henry ap rive yon kote, blan ap oblije chwazi swa yon lòt premye minis oubyen lopsyon bisefal la. Men ce qui se passe, c'est qu'en fait, opsyon bisefal la, li te ka posib si lè prezidan an monte, li t ap gen yon ajenda kote nan akò k pral siyen an, y ap oblije kenbe Ariel Henry. Men nan akò a p ap gen sa. Paske kou gen yon prezidan, fòs k ap met moun nan prezidan, l ap mande retire Ariel Henry de fason aske yo mete yon premye minis pa yo. E se la a otè entèlektyèl la pral pi alèz pou l jwe anndan peyi a, paske lè sa a, pa gen tras Jovenel ankò. Paske sèl sa k rete kòm tras Jovenel jodi a, se Ariel Henry, yon ti moso ki rete. Jovenel pa gen tras ankò. Pou elimine Jovenel nèt, fò Ariel pa la e fò yo revoke sekretè jeneral nan palè a. Men on a déjà récupéré le secrétaire général au niveau du palais national. Deja yo rekipere l. Et je vous annonce donc qu'il y a un conflit latent au niveau du palais national. Un conflit latent au niveau du palais national. Ceux qui détiennent les armes veulent donner des directives au niveau du palais national. S'il n'y avait pas de blanc, t ap gon koudeta kote m ap pale nou la, aswè a la. Si pa gen blan, nèg nan palè yo te gen dwa pran palè a aswè a la, epi yo fizye sekretè jeneral la. Mwen t ap ri, nou poko konn nan kisa nou pran la. Il y a péril en la demeure. Comment voulez-vous que dans une dynamique de prise de pouvoir, quelqu'un ose penser Val, kanpàn, ranvwaye 300 policiers affectés au Palais national? Dans cette situation de crise, nèg panse pou fè sa, yon konpòtman revanchar, paske lè l te la, moun pa l yo, yo te transfere l, kounye a l vini, y ap retire 300 moun. Le secrétaire général a dit non! Et je demande aux Américains de protéger le secrétaire général parce qu'un bon matin, yo ka tiye l. Nous sommes en présence d'une situation explosive. Ou wè m pa pale de koudeta, paske blan ameriken an la, paske se l'Américain et les policiers qui commandent et qui dirigent le palais national. Si blan an pa la, deja gen nèg ki pare pou san koule. Paske lè yon nèg fin fè yon koudeta klasik sou Jovenel ou tiye l, ou met kòb deyò. Men poukisa? Lè w tiye l la, viktwa a pa nan asasina Jovenel la. Paske si viktwa te nan asasina Jovenel la, moun yo ta parèt li di e li k fè l. La victoire est de la prise du pouvoir et de les contrats.